Lè w pale de la spiritualité d'Haïti, fòk mwen di w, malerezman, sa m pral di a, li chokan, men se laverite. Menm mesye k ap fè swadizan mistik ann Ayiti, yo pa konn fè mistik. M pral ba w reyalite. Epi, Ayisyen se yon èt ki emosyonèl. Li aji, li pa aji avèk konesans, li sèlman ap chèche yon rezilta. Depi l jwenn rezilta a, sa pa gade l sa k ap rive aprè. Ann pran egzanp, lè gen sòti yon manifestasyon. Nèg la parèt, li trase vèvè l nan kafou, li trase sèk kabalistik li, li ouvri yon pòtay espirityèl ki bay aksè ak a yon seri despri ki nan yon dimansyon pou antre nan yon lòt dimansyon. Mentnan, espri sa yo vini avèk yon entansyon. Yo pa sèlman vini pou ouvri kafou a. Yo pa sèlman vini pou yo pwoteje mach la. Men ou gon redevans anvè espri sa. E sa k fè w ap wè, le pli souvan, si w pa jwenn moun blese sou mach la, w ap jwenn yon moun mouri kanmenm. Non sèlman sa. Lè nèg yo pral fè, lè nèg yo ap fè manifestasyon, yo toujou fè degre. Toujou fè degre, se nòmal. Paske yo pral travèse de kafou. Nan prensip espirityèl, gen yon bagay ki rele lin ley. Sa vle di yo kwè ke latè gen de liy espirityèl pou yo swiv. Mentnan, chak kote yo rive nan pwen dentèseksyon yo, fò yo jwenn yon aksè pou yo antre e pou espri ki ap domine nan pwen dentèseksyon sa a ba yo pase. Èske nan sans sa w ta vle di yon kretyen pa dwe al nan manifestasyon? Non, talè, m ap ban m fin fè apwòch pa m nan pou m eksplike w sa. Tande, lè kounye a nèg la fin ouvri yon pòt espirityèl, epi li kite kafou a ouvè, oubyen li kite pòtay espirityèl sa a ouvè, konbyen, kounye a, e espri sa menm ou entèvoke a, ki lè l antre lakay li? E otomatikman ou ouvri espri an, ou relache l, a. Li te vini avèk yon objektif, pa egzanp, pou l te pwoteje mach ou a, pou l te ouvri kafou ba w pase, men pou l te detwi tou, pou l te pran san, pou l te bwè san. Otomatikman, e ou fè sa, ou pa fèmen pòtay la, ou pa voye espri ale, espri sa ap kontinye fè dega. Ayisyen pa konn fè mistik. Ann pran egzanp sou kanal la la. W ap wè gon seri de Ayisyen k debake, ougan ap fè istwa, ouvri pòtay, pral atake Dominiken. Bon, kanmenm, ou wè se de moun ki avèk petèt de santiman patriyotik, ki anvi fè yon bagay pou peyi a. Men ann ale nan yon reyalite. Tout pòtay espirityèl sa yo k ouvè dans le nord, ou ret gade pou wè sa k pral pase si pa gon bagay ki pase. Ou pral wè gen des aksidan k pral fèt dans le nord souvan, ou pral tande moun ap mouri vire tounen, poukisa paske espri sa yo entèpele yo pa ba yo yon bòn, yo pa plase dè bòn e non plis yo pa voye yo ale aprè yo fin mande yo pou yo fè travay yo fin fè a. Donk kounye a la sa k pral pase? Ou pral lage yon batay espirityèl paske menm si w tande lemond satanik gen espri k pa kolabore ak espri. E tout nèg ki dan lespirityèl konn sa m ap di a la. Gen espri k pa kolabore ak lespri paske yo an gè. Yo swa an gè de teritwa, swa yo an gè pou de rezon petèt pèsonèl a yo menm. Kounye a, espri sa ou relache, sa ap entèpele X, sa ap entèpele Y. Kounye a, lè espri sa yo desann, yo sou menm teritwa. Kounye a, yo pral gen yon batay espirityèl ki pral degaje sou teritwa la. Donk, menm mistik ayisyen ap fè, li pa konn fè mistik. Lè blan, lè yon nèg ki di l se blan, l al ka ougan oubyen l al ka masonlòj, m pa konnen an. Se nonm ni l bay pou l vin rich. Ayisyen se frè l li bay. Se yon lòt moun li bay. Epi ki moun li bay? Manman l, papa l, frè l, sè l. Sa vle di menm sa y ap fè a yo pa menm ka byen fè l. Donk vwa pou yo ta pab erije espri sa yo pou yo ta vin fè bon bagay pou peyi a.